Jounen jodi a, nou gon sektè evanjelik ki ap depafini, ki de tanzantan ap vin pi mal. Ofrann vin pran plas Sentespri, vin prèske pa gen diferans ant legliz la e mond lan. Lè yon payen fatige ak mond lan, legliz ta dwe yon refij pou nanm li. Men malerezman, gen legliz ki pi mal ke mond lan. Men nan mitan gwo fènwa pwès sa yo, Bondye mete lamedip, yon espwa, yon limyè, yon sous dlo pou tout moun ki swaf yon bon levanjil. Se sa k fè nou menm Les Élus du Ciel, nou deside rakonte yon ti kal nan istwa Pastè Amel Lafleur, apot jeneral de Lamedip. Né le 3 juillet 1961 en Haïti, en province, dans une famille de neuf enfants dont trois sont morts. Il a vécu une enfance très difficile à cause des difficultés économiques et à cause des persécutions que subissait sa famille. Pastè Amel pase tout anfans li an pwovens ak fanmi l, jiskaske a laj de 18 an, papa l te deside voye l Pòtoprens li menm ak yon gran frè l, Maxo Lafleur, pou yo te kapab gen yon vi ki meyè. Li fè etid primè l nan kolèj Etienne Pierre rue des Miracles e li fè etid segondè l nan kolèj Alpha avenue Christophe. Pastè Amel rakonte ke alepòk, li te konn fè 3 jou san manje tèlman bagay yo pa t bon pou li e fòk li al lekòl apye. E pandan rekreyasyon, pandan lòt timoun ap jwe, ap bay blag, ap jwe ak zanmi, li menm li pran Bib li pou l li. An 1981, a laj de 20 an, ak apèn 2 zan konvèsyon, li te vin pèdi papa l. Bagay yo ki te difisil vin konplike. Aprè ke Pastè Amel te fin tèmine etid li, li te arive etidye la kontabilite ki pa arive itil li anyen. An 1996, Aprè Bondye te fin revele l ke l ap fè de li yon ekriven, li sòti premye ouvraj li ki titre Que le mariage soit honoré de tous. 7 an aprè, li ekri yon dezyèm ouvraj ki titre Quelques réalités de la foi chrétienne. An jwen 2015, li sòti yon twazyèm ouvraj, La discipline ministérielle, katriyèm ouvraj li, Les faiblesses et les forces de l'Éternel, yon senkyèm ki entitile Quelques 12 sortes de serviteurs. An 1982, Pastè Amel konèt yon jèn fi ki rele Esther Gauthier. Yon jèn fi ki respekte tèt li, yon jèn fi ki sou Bondye. Jèn fi a li menm ki wè Pastè Amel pa kanpe sou vakabon, li deside zanmi avè l nan 89. Aprè yon long peryòd damitye, e aprè Bondye te fin revele l ke se sè Esther l ap ba li kòm madanm, yo te vin fiyanse malgre paran sè Esther pa t dakò paske bagay yo pa t bon ditou ditou pou Pastè Amel Lafleur. Men sè Estè ki te gen yon zye espirityèl, li pa t wè lòt bagay ki se Bib la ki te nan men pastè Amel la. Sa k fè yo te vin marye an 1991. E jodi a, yo gen sis pitit. Pastè Amel konvèti an 1979 a laj de 18 an. An 1989, le pastè Franck Antoine fè yon apèl a pastè Amel pou l te ka ede l fonde yon lekòl biblik a Fontamara 43. Li pase 8 an kòm direktè administratif e pwofesè de 1989 a 1997. Nan menm avril 1997 la, li te vin resevwa konsekrasyon pastoral li pa le pastè Pierre Riusca. Ministè pastè Amel kòmanse nan vèy de nwi ke l te konn fè nan Dèlma 19. E de peti a peti te kòmanse ap vin gen plis moun jiskaske l rive nan sa l ye jodi a la. Jounen jodi a, Pastè Amel gen plis pase 130 legliz ke l ap administre ann Ayiti e aletranje. Des milliers de fidèles à travers le monde, sans oublier les fidèles spectateurs et auditeurs de la TFRF chaîne 48 et de la Radio Changement. Se youn nan moun ki pi enfliyan ann Ayiti. Si peyi a pa gen plis bandi ak pwostitiye, se gras ak levanjil ke l ap preche a. Ankadre jèn yo, ede yo nan nivo l kapab, li aprann jèn fi yo pou respekte tèt yo, pou jèn gason pa gaspiye yo. Fè jèn gason yo chache travay olye de zam. Aprann timoun yo respekte paran yo, aprann mari respekte madanm e madanm respekte mari. Men malgre sa, se pa de konplo yo fè pou elimine l. Akizasyon de vyòl, fè montaj ti bout videyo pou yo fin avè l. Men Bondye kenbe l pi rèd. Ke yo vle ke yo pa vle, Bondye gentan siyen. Il est l'homme du temps. Pa bliye like, kòmante, pataje, e si w nouvo sou chèn nan pa bliye abòne. Pa ezite di nou nan kòmantè a ki tip de videyo ou ta renmen pou nou pote pou ou. Rete ak Bondye, lapè. Jezi.